Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon pote pou w yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Si w potko gen chans gade rezon nimewo 1 a nimewo 10 ki pou ankouraje refijye ayisyen konpatriyòt nou yo k ap viv nan peyi etranje yo pou yo retounen nan peyi lakay, n ap mande pou w revizite paj Facebook nou an, ou kapab wè kisa rezon sa yo te ye, avèk si w gen kèlke kòmantè, ou kapab fè yo, di nou sa w panse, avèk tou si w gen sijesyon tou. Ale nan paj entènèt nou ki se www.lanbimaronayisyen.org e ou kapab voye sijesyon yo pa imèl oubyen ou kapab tèks oubyen rele nou, di nou sa w panse epi pou nou kapab kontinye pote pou ou rezon ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv nan peyi blan yo pou yo retounen nan peyi lakay, pou yo al ede peyi a nan fason pa yo, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon kote yo kapab kontribye nan chanjman. Sonje nou te di w, gen yon chanjman k pral fèt nan sosyete nou an e nou pa ta renmen nou menm pa fè pati de li menm. Se pou rezon sa a, n ap mande pou w kapab vizite rezon nimewo 1 a nimewo 10 ki pou ankouraje w fè sa epi pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w tou. Pou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, nou eseye pa kite videyo yo twò long, men jodi a se yon jou espesyal, nou gentan nan mwa avril, premye avril 2019, 3 mwa gentan ekoule nan ane a. Nan inisyativ pwojè Tounen Lakay la, Lanbi Mawon Ayisyen, nou, entansyon nou se pou nou edike popilasyon an, edike jèn yo ki fason yo menm yo kapab fè pati de chanjman ke yo ta renmen wè nan sosyete a. E nou menm, lè nou te pran angajman sa a, nou konnen se pa yon ti tach ki te piti, men avèk fòs Bondye, avèk konfyans, konfidans nou gen nan tèt nou, nan yonn lòt, nou te deside pou nou fè desizyon an kanmenm, travay an kolaborasyon avèk lòt patnè nou yo, avèk lòt òganizasyon k ap fè menm bon travay la. Nou te deside pou nou fè yon bagay, fè pati de solisyon an. Se nan menm espri sa a, kòm nou te di w, n ap vini avèk yon lòt rezon pou rezon nimewo 11 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Men anvan nou te fè sa, nou te vle pataje avè w yon lòt faz, yon lòt faz, yon lòt, ann di, yon lòt ide ki fason nou menm nou ka motive tèt nou avèk yonn lòt, ki kapab ede nou konprann ke pran konsyans, paske nou te di w, òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou bezwen yonn lòt kòmanse pran konsyans e avèk tou ankouraje, konsyantize konpatriyòt nou yo pou nou menm nou ka kreye solisyon. E pa li, solisyon p ap sot nan syèl, n ap eseye kreye l. Kòm nou di w, videyo sa, nou p ap kite l twò long, men n ap eseye di tout sa nou bezwen di yo. Epi, nou espere ke ou ka pran ti tan ou gade l, ou kapab pataje l menm jan w te fè avèk lòt rezon yo. Nan ide sa, sa nou te vle pataje avè w, nou menm jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou fè devwa nou, nou fè rechèch nou, se yonn nan bagay ki ede nou plis pou nou kapab pote enfòmasyon yo pou ou. Men sa nou vin reyalize, se ke malgre tout reyalite yo, aktyalite w ap swiv de peyi a, e nou vin reyalize ke nan tout sa n ap tande yo, nan tout pwoblèm ki genyen yo, nou vin wè depi 1986, 87, jan m te mansyone nan dènye videyo a, nou wè gen yon efè nan sosyete nou an ke anpil nan nou inyore. Nou menm, daprè rechèch ke nou fè, nou vle rele jenerasyon sa a ki te konsyan, ki te gen dwa pou yo egzèse dwa sivik yo nan sosyete a, pou yo leve vwa yo kont sa yo wè a, sa yo wè ki pa t ap mache byen nan sosyete yo a, yo chwazi pou yo fè silans sou anpil bagay. Se sa ki fè ou wè nan moman sa a la, sa ki ap afekte sosyete nou an, y ap afekte nou toujou, paske raple w gen yon pasaj nan Bib la, m pa konn nan ki pasaj li ye, ki di, rete an silans, Letènèl ap konbat pou ou, men anpil nan nou, silans sa nou fè a, se silans sa k ap detwi nou. Paske, menm vèsè sa ki di, rete an silans, Letènèl ap konbat pou ou a, lè w gade yon lòt kote nan Bib la, w ap wè yon lòt vèsè ki di konsa, Aide-toi d'abord et le ciel t'aidera. Sa vle di, tou de vèsè sa yo fè sans, men nou menm nan pa nou an, vèsè nou te dwe swiv la, se vèsè ki di, ede tèt ou dabò, epi syèl la ede w. Se sèl fason sa a, depi lè nou adopte yon nouvo konstitisyon depi 1986, 87 la, se vèsè sa pou nou te plis swiv. Ede tèt nou dabò, epi syèl la ta ede nou. Men malerezman, jenerasyon sa a ke nou rele yon jenerasyon ki pèdi a, ann di de 30 an e plis, depi w gen omwen 30 an, enkli tèt mwen, e plis, ou fè pati de jenerasyon pèdi sa a. Paske, depi lè yo te vin vann nou demokrasi a, nou t ap fè, nou t ap, nou t ap eksperimante avè l, jan m te di nan dènye videyo a. Jenerasyon sa a te konsyan ase, yo te gen dwa pou yo vote pou yo fè yon chanjman nan sosyete a. E pa egzakteman nan ane 2019 la ke nou wè tout pwoblèm sa yo y ap afekte nou. Se anpilye, anpilye pwoblèm yo ap anpilye e jiska prezan gade, gade kote nou ye. Sa vle di, depi w nan trantèn ou, karantèn ou yo, senkantèn ou, swasantèn ou yo e plis menm, ou fè pati de jenerasyon pèdi a. Sa vle di, ou pa t kite anyen, pyès machaswiv ki fason ke jèn yo pou yo te ede tèt yo dabò epi kreye yon mwayen pou jenerasyon k ap vin aprè yo a pou yo benefisye ladan l. Sa vle di, 30 an e plis, depi w gen omwen 30 an, gen yon desizyon ou pa t fè, oubyen gen yon bagay ou konplis ladan l, ou te kite bagay yo prale jan yo prale a, jiska no jou ou wè anyen pa janm chanje jan ou ta renmen l chanje a. Sa vle di, mwen menm avè w nou fè pati de jenerasyon ki pèdi a. Lefè ke nou chwazi pou nou pa vote, nou gade silans nou de plizyè bagay k ap pase nan sosyete nou an. Sa pa janm chanje, ok? E pa gade silans pou Bondye t ap batay pou nou non. Bondye te di nou batay pou tèt nou. Sa k fè l te ba nou yon peyi. Men se ede pou nou te montre ke nou te ka ede tèt nou, epi lanati t ap ede nou, Bondye t ap ede nou, men malerezman, sa pa janm fèt. Nou vin konsidere tèt nou kòm yon jenerasyon ki pèdi. 30 an e plis, 30, 40, 50 an, si w nan laj sa a, ou fè pati de jenerasyon ki pèdi a. Kidonk, se pou nou ankadre jèn yo kounye a. Sa te fè m plezi anpil pou m te wè UNIFA te gen gradyasyon klas 2019 UNIFA a. Nou di felisitasyon a jèn sa yo ki te mete tèt yo an plas pou yo travay, pou yo etidye, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon, pou yo ede peyi a pwogrese. Nou di felisitasyon a klas 2019 Inivèsite Fondasyon Doktè Aristide la. Yo demontre ke jiska prezan gen jèn ki gen kapasite pou yo ede peyi a, men ki fason nou menm jenerasyon pèdi sa, nou pral ankadre jèn sa yo pou nou ba yo posibilite, sa nou pa t ka fè a yo menm pou yo fè l. Se sa òganizasyon Lube Mawon Ayisyen, se mesaj sa nou pote pou ou. Nou menm ki fè pati de jenerasyon pèdi sa, de 30 an e plis la, jèn sa yo ki gradye nan UNIFA yè dimanch lan, 31 mas la, nou dwe mete tèt nou nan pi bon pozisyon kote pou nou ankadre jèn sa yo, pou jenerasyon k ap vin aprè a pa repwoche yo ankò. Tankou, anpil jèn jodi a ta renmen fè yon bagay pou peyi a, men malerezman, yo deja fè pati de jenerasyon pèdi a. Depi w gen omwen 30 an, kit w ap viv nan peyi a oubyen kit w pa viv nan peyi a, ou fè pati de jenerasyon pèdi a. Jenerasyon pèdi a, sa vle di, de 1986, 87, ou chwazi swa pa egzèse dwa sivik ou pou vote, oubyen leve vwa w kontre jeran lakou sa yo k ap jere peyi a. Ou aksepte sa, sa yo remèt nou an. E lè m di jeran lakou a, sa pa vle di jeran lakou se yon move bagay. Jeran lakou a, nan ki kontèks m vle di l? Moun sa yo ki te an chaj pou yo okipe yo de bezwen peyi a, de bezwen kay nou ki se Ayiti a, sa yo ba nou an, nou pran, nou pa di anyen. Ok? Imajine w kounye a, ou gen yon kay, ou mete yon moun k veye lakou a, jeran lakou a, nou vote gouvènman nou yo pou yo okipe yo de bezwen kay la. Si yo kite pòtay la ouvè, moun ap antre, soti, san yo pa di anyen. Sa w vle k rive? Si ou espere ke pou yo pwoteje kay la pou ou, epi lè yo fè betiz yo, ou pa di yo anyen. Y ap toujou panse se nòmal pou yo fè sa y ap fè a. Epi tou, ou menm tou, pou nou menm refijye ayisyen ki ap viv aletranje yo, ou pa ka wè lakay ou, ou kite lakay ou, w al pale kay vwazen an mal, oubyen w al kay vwazen an, w al pale kay ou mal. Sa vwazen an pral di w la? Ebyen, lakay ou jan l ye a, paske ou menm, pèsonèlman, ou pa pran angajman pou tounen lakay ou, pou fikse lakay ou, pou pa kite jeran lakou a kite pòtay la ouvè pou moun fè va e vyen jan yo vle. Ann panse a sa, jenerasyon pèdi a, depi w gen 30 an e plis ou fè pati de li, epi jan n te di w la, felisitasyon a tout jèn ayisyen yo, espesyalman klas an 2019 UNIFA a ki te gradye yè 31 mas la, nou menm nou dwe mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou jenerasyon pèdi a, pou nou pa kite lòt jenerasyon sa, jenerasyon gradye sa yo, jèn yo, fò ta wè yo, byen abiye, mete bèl tòj yo sou yo, mete bèl, bèl, bèl chapo nan tèt yo, yo vle ede peyi a, yo vle bay fòs kouraj yo, kapasite entèlektyèl yo aprann nan, yo vle bay li nan peyi a. Se nou menm jenerasyon pèdi sa, kit w ap viv nan peyi a, kit w pap viv nan peyi a, pou ankadre jèn sa yo, pou ka pèmèt yo evolye, pou yo ka pèmèt se jenerasyon pa yo a ki ede peyi a pwogrese nan nivo l te dwe ye a. Men nou menm nou dwe fè travay pa nou. Ok? Tout sa n ap tande nan peyi a, ok? Kit se ou tande masak nan geto yo, ou tande bandi ap kidnape, ap tire moun, sa n ap gade, imaj n ap gade sou rezo sosyo, moun ap boule moun, gang ap boule lòt gang, ap manje vyann yo, ap boule yo, ap manje vyann yo. Nou deplore sa yo. Pa gen anyen ki ka pase an Ayiti ankò nan sosyete nou an la ki ka sipri pyès moun. Ok? Tout moun kakout. Kakout pran bal. Tout moun kakout nan moman sa a la. Ok? Se nou menm, jenerasyon pèdi a, jan m di a, pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon, jèn yo k ap vin nouvo veni yo, pou nou ankadre yo, pou nou ba yo yon chans. Ok? Ede tèt nou, epi syèl la ap ede nou. M pa konn si w ap priye, m pa konn si e ougan ou ye, si se pwotestan w ye. Priye w ap priye a, li pa bay rezilta jiskaprezan. Priye yon lòt jan. Si w te konn priye pou peyi a, si w te konn fè maji pou peyi a, si se ougan ou ye, oubyen manbo, si w te konn fè maji pou peyi a te ka chanje, fè maji a yon lòt jan. Si w te pwotestan, w konn al legliz, priye pou peyi a yon lòt jan pou l ka chanje. Paske jenerasyon pèdi a, malgre jenerasyon sa deja pèdi, ou gen chans ankò pou w kapab ankadre jèn yo k ap vini an. Ba yo yon chans. Ok? Nou menm, nou menm k ap viv odeyò de peyi a, nou double viktim, jan m te di w nan yon dènye videyo ki te pase a, nou kapab swiv ke peyi a lòk depi 2 semèn nan mwa fevriye a, peyi a fè 2 semèn li lòk. W ap rive nan yon lè, se refijye ayisyen yo ki p ap viv anndan peyi a. Se yo menm ki pral lòk wi. Y ap lòk ou deyò paske si w ap demontre ke ou pa vle egzèse dwa sivik ou, w ap renonse sitwayènte w, ou pa patisipe aktivman nan vi sosyal peyi a. M pa di politik, men vi sosyal la omwen demontre ke ou sou ede, ou toujou ap panse avèk ki fason ou menm ou kapab envesti malgre w ap viv odeyò de peyi a. Se sa ki fè n ap mande w pou pran konsyans, malgre nou se jenerasyon ki pèdi a, omwen nou pran konsyans. Ou kapab di, kanbyenmèm ou ede peyi a paske w ap fè transfè. Imajine, fè transfè voye ba zanmi w, fanmi w. Ann wè sa l itil nou. Anpil nan nou, sitou moun ki nan 40, senkantèn yo, swasantèn yo menm, w ap fè 10, 20, 30 an ap viv odeyò de peyi a. W ap fè 10, 20, 30, 30 an ap voye kòb ba zanmi w, ba fanmi w. Ok? Lè w voye kòb ba zanmi w, ba fanmi w, yo voye timoun yo lekòl, tout bagay sa yo, se byen, ok? Ou soutni yon pati de ekonomi an. Men ban m di w, ki fason ou domaje ekonomi an tou. Pwodui ke zanmi w, fanmi w ap achte pou yo ba pitit yo manje a, pwodui sa yo, pwodui etranje yo ye. Enpòtatè yo, boujwa ki gen peyi a nan men yo, yo enpòte pwodui yo, ou menm ou voye kòb ba zanmi w, ba fanmi w, pou yo achte manje sa yo nan men enpòtatè yo, nou pa sipòte pwodui nasyonal la. Otomatikman, kòb sa a, li pa antre nan pòch peyizan yo, li pa antre nan pòch ti komèsan yo. Ou voye kòb la, li antre nan men fanmi w, fanmi w achte diri etranje, pwa etranje, lwil etranje, l al nan pòch boujwa a, boujwa a voye nan peyi etranje yo, al achte pwodui, yo enpòte l, ou wè sirk, sirk ke nou menm, refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a, n ap kreye depi, imajine w ap voye kòb 20, 30, 40 an ba fanmi w, ba zanmi w Ayiti. Sa yo fè avè l? Yo pa achte manje. Yo pa achte pwodui nasyonal, paske anpil nan nou konnen ke pwodui nasyonal pa egziste prèske. Se sa ki fè nou menm, jenerasyon pèdi sa, depi w gen 30 an e plis ou fè pati de jenerasyon pèdi a, malerezman, ok? Se sa ki fè, nou vle fè w kòmanse konprann bagay yo. Li pa ase senp konsa, ou kapab kritike, kritike jan w ka kritike, men, ann pran yon ti egzanp. Si ou pa mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou fè pati de solisyon an, lè yo vin a yon solisyon, lè moun k ap dirije peyi a vin ak nenpòt solisyon yo ba ou, èske ou pral di ou pa aksepte l? Èske ou te fè pati nan leve vwa oubyen vote pou solisyon an? Non. Se nan fason sa a, jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou vle pou kòmanse panse ki fason ou menm, refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a, ki fason w kapab kontribye. Kontribye pa ede jèn yo, pa kòmanse mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou ede jèn yo pou yo kapab fè pati de lòt jenerasyon ki pa pèdi a, nou menm nou deja yon jenerasyon ki pèdi. Ok? Peyi lòk la, li ka kòmanse afekte w tou. Imajine sa. Li ka kòmanse afekte w. Si nou kite politisyen yo oubyen moun k ap jere peyi a fin vann peyi a, ou panse dyaspora yo ap ka rantre nan peyi a? Refijye ayisyen ki deyò depi dè tan ta anvi vin fè retrèt yo nan peyi a, ou panse yo ap ka rantre? Si w panse peyi lòk la li pa t bon pou ni fanmi w ni zanmi w, imajine yon tan k ap vini kounye a, dyaspora ap lòk deyò kounye a, sa w pral di? Ou pral di ou gen kay ou Ayiti, ou gen fanmi w pou al wè? Sa w pral di, sa w pral di la, si w pa fè pati de chanjman ki merite fèt la, chanjman ki dwe fèt nan konstitisyon an. Nou gen tout bagay yo la, nou gen enstriksyon sivik la e moral la ki pou raple nou ki fason nou ka ede peyi nou. Nou gen konstitisyon an, malgre l pa fin pafè. Fè yon chwa, ki fason ou vle ede peyi w, enstriksyon sivik e moral oubyen konstitisyon an. Li l, wè sa k ladan l. Omwen w a gen yon ide sa pou w fè. Ok? Jenerasyon ki pèdi a, si w gen 30 an e plis, ou fè pati de jenerasyon ki pèdi a, mete tèt nou nan pi bon pozisyon kote pou ka ede peyi a, ankadre jèn yo, jan n te di w la, klas 2019 UNIFA, jèn gradye sa yo, nou felisite yo ankò. N ap mande pou ankadre jèn sa yo, ou ka gen fanmi, m konnen anpil nan nou ka gen fanmi nou, zanmi nou ladan yo. Ba yo yon ti espwa. Di yo p ap kite yo pou kont yo, p ap kite jenerasyon pa yo a devni yon jenerasyon ki pèdi tou. Ok, se fason sa nou vle pou, sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, se fason sa nou vle pou kòmanse panse. Kit w ap viv nan peyi a, kit ou p ap viv nan peyi a, depi w fè pati de jenerasyon pèdi a, se devwa w pou kapab mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou ka ede jèn sa yo, omwen w a ba yo yon espwa. Se sa k fè, nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou te inisye pwojè Tounen Lakay la, paske nou vle pou kòmanse chanje panse w, paske gon chanjman k pral fèt nan sosyete a, nou vle tout moun fè pati de li, kit w ap viv odeyò de peyi a, kit ou p ap viv, kit ou p ap viv nan peyi a. Se sa k fè nou pote nou pou rezon nimewo 11, sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou vle ankouraje tout refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo kòmanse mete, aplike devwa sivik yo, aplike dwa sivik yo nan sosyete a, paske menm si nou deyò, gen bagay nou ka fè. E pa tout, m konnen se pa tout nan nou ki renonse sitwayènte nou. M konnen gen nan nou ki kapab fè kat elektoral nou pou nou mande dwa, pou nou asire ke lè konstitisyon an chanje pou nou kapab vote, menm si nou odeyò de peyi a, nou toujou ka enkli. Dayè nou deja kontribye lè nou fè transfè ba fanmi nou, ba zanmi nou. Kòb sa nou kontribye a, omwen di nou vle egzèse dwa sivik nou. Li pa nan konstitisyon ke ou ka vote, men omwen fè politisyen oubyen moun k ap jere peyi a konnen ke ou menm kòm pitit peyi a k ap viv odeyò de peyi a, ou toujou vle patisipe. Kòm nou te di w, nou p ap fè videyo sa a twò long, paske nou pa vle pou mesaj la pèdi ladan l. Se sa k fè m ap raple w ke revizite videyo nou te fè deja yo, rezon nimewo 1 a 10 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo kapab reenvesti enèji yo, reenvesti panse yo, reenvesti amou yo gen pou peyi a. Epi, n ap raple w ke inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se te 215 rezon ke nou te vle mete sou rezo sosyo nou yo, sou platfòm òganizasyon Lonbrik Mawon Ayisyen an ki pou ankouraje jèn ayisyen, jèn ayisyen k ap viv ni Ayiti ni aletranje pou yo kòmanse panse a peyi a. Nan menm espri sa, n ap pote pou ou rezon nimewo 11 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo retounen pou fè yon bagay de peyi a. E rezon nimewo 11 lan, se ke nou pa vle refijye ayisyen yo pou yo rive yon lè pou yo lòk odeyò de peyi a, espesyalman nou menm ki gen byen, nou menm ki gen zanmi, nou menm ki gen fanmi nou, nou menm ki toujou gen amou pou peyi a. Nou dwe travay pou nou fè sa nou kapab, mete tèt nou ansanm, moun ki aletranje, moun ki ann Ayiti, ann kòmanse relye panse nou, relye kè nou pou nou di nou vle envesti enèji nou pou nou kreye chanjman nan peyi a, chanjman nou ta renmen wè a. Apre sa, w ap rive yon lè, w ap tande dyaspora yo lòk, yo pa ka rantre nan peyi yo. Refijye ayisyen ki deja bourike pou blan ap gaspiye enèji yo. Lè lè retrèt la rive pou yo tounen nan peyi yo pa kapab paske nou te fè 2 tan nou pa t ap envesti enèji nou, nou pa t ap enkli tèt nou nan sa k ap pase yo. Sa ap demoutre ke nou pa konsène de sa k ap pase yo e se pa vre. M konnen anpil nan nou fè tout lavi nou n ap travay pou nou amelyore sitiyasyon an, men nou dwe kòmanse demontre sa plis. Ok, rezon nimewo 11 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo envesti nan peyi a, se ke nou pa vle rive yon lè pou nou wè refijye ayisyen sa yo ki fin bay tout san yo nan vye peyi blan yo, nou wè nou rive yon lè, se nou menm ki lòk odeyò de peyi a, li twò ta pou sa nou ta renmen fè a pou n al fè l nan peyi a. Ok, mèsi bokou dèske w te gade videyo sa. Epi sonje se Lanbi Mawon Ayisyen ki te pote pou ou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pataje videyo a avèk zanmi w, avèk fanmi w. Pale yo de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen. Ou kapab vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org. Epi pataje videyo a avèk zanmi w, avèk fanmi w. Epi ankò nou remèsye w nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo. An nou travay ansanm pou nou chanje imaj peyi a nan fason ke nou menm ki bon pou nou an, e pa nan sa etranje vle nou fè, men se sa ki bon pou nou, pou nou kapab travay ansanm, pou nou pa pèdi opòtinite sa a, paske jan n te di w la, 2020 an, se yon ane ki ap gen anpil opòtinite ladan l pou peyi a, kidonk nou oblije fè sa n ap fè a kounye a, nou kòmanse prepare nou mantalman, jan m te di nou depi kounye a, pou nou kapab fè pati de chanjman sa a. Kidonk nou di w mèsi bokou, pataje videyo a zanmi w, fanmi w, nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, nou di w mèsi. Lanbi Mawon Ayisyen defann enterè goud la.